Ou ta yon zanmi yon moun la, epi ou ta di l konsa, a, bay, prete m 200 dola m fè yon kòb bil, l ap ba ou tout chantay ki gen. Monchè, si w te gentan di m sa, m te gen yon ti sòl, m te gen yon ti blòk, m te gen yon ti sesi, m ap fè Ayiti, m gentan voye l ale. Wi, m p ap jwenn li non, paske m pa t fin fè, m pa t fè 40 èdtan. Ou konn Amerika toujou, fò w konn Amerika toujou. Kisa w bezwen konnen de li ankò la? Ou konn sa m di w lan non? Ou mèt tande gen plenyen, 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 lavi pa bon, Amerika pa bon, lavi di, lavi di. Se pa pase lè moun ap esplike w vi Amerika. Kisa w bezwen konnen ankò? Pa vini, rete kote w ye a, paske la pa gen anyen ladann. Epi yo menm la, yo p ap menm fè 2 mwa deyò. Yo pa fè 1 mwa deyò non, alewè 2 mwa deyò. Ou konprann? Poukisa w kite kote w ye an w vin la? Si w te plis alèz. Sa vle di l ap di w poukisa w kite kote w ye a pou li. Chak jou w tande l ap di w taks sesi sela ba, sesi sela ba, se pou taks l ap travay, li pa anyen l regle. Kisa w pa konprann de Amerika la? Mwen m di nou sa, m fè videyo m mete sou paj mwen. M pa ofanse pèseswa moun, m pa met foto moun, m pa fè videyo moun. M just fè videyo m mete sou paj mwen. Yon moun ki fache.